Cheri, yèswa m fè on rèv m pa nòmal menm non. Ki rèv ou fè la? Yèswa fò di m w ap twonpe m cheri. Mwen renmen w twòp wi cheri. Pi pa gen lòt nèg sou mwen non. Sa m gen cheri. E vre, cheri ou bèl wi. Cheri. Cheri ou konnen manman m voye m pi ba la pou li m pa prale ou pa konprann. E vre? Ah cheri, epi manman voye w, m panse ou ta met yon ti bagay kout, ti bagay ki long, ou met ti bagay kout epi kout sa gen jòf mwen an, epi pa kout sa cheri. Non cheri, bon konnen se sèl ou menm m gen m pa gen lòt. Plen rasta deyò a. Kòman plen rasta deyò a? Ki rasta gen deyò a? E vre cheri mwen m gen lòt nèg sou mwen non. Non sèl ou m gen wi cheri. Sèl mwen gen. Wi ou konnen manman m voye m. Enben ok cheri. Ou konnen manman m voye m fò la. Enben la gone cheri. Dakò cheri. Dakò boubou. Yeah baby. Cheri, pou dat m ap tann ou kote w te ye? Non, konnen manman m te voye m pi ba. Cheri, fò pa eseye fè m bagay konsa ankò. Non, ok, pa ok, sa pa pwoblèm ankò. Kòman w ye? M pa byen mal menm. Ou vrèman bèl jodi a wi. Mèsi. Antouka, yo nòmal, nòmal. Ou konnen depi se madanm ou, yo pa ka pa bèl. Kòman vrèman bèl yo? Oh, sa w fè la Lexi? Oh, sa bat moun sa gen la? E ou menm sa tou bouzen? Oh, sa bat moun sa gen la? Non, fò kòman sa m di w lan, rasta. Sa miche ye pou bebe? Oh, gade w rasta. Oh, m kontan se sèl mwen t ap gen. Oh, oh, tout bouzen, e ou rasta, ban m kontwòl ou non. Poze non bro. Ban m kontwòl ou. Oh. W ap ban m kontwòl ou rasta. Pa pwoche mwen sèl. Pa pwoche, pa pwoche madanm mwen chè. Pa pwoche madanm mwen. Pa pwoche mwen chè. Sa, e sa w fè la? Kòman ki sa? Kòman sa w fè la? Ok, ban mwen nouvèl li. Kòman nouvèl de mwen? Li se madanm mwen mèt. Kòman li fè madanm ou? Madanm mèt yo cheri an ale. E ou sou, e ou sou konbyen nèg? M ba l ou. M ale tou wi. Hey! Hey! Hey!